Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. My name is Brother Iltis. Ou sou Fòs la pa pè chay will. Make sure you subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w de asset and liability ki se pwofi e defisi. Jodi a ou nan laboratwa, jodi a n ap montre w, nou te pale w sa deja. Jodi a ou nan laboratwa ke nou pral fè pou ou jodi a. Nou toujou di w chak semèn, chak jou nan semèn nan nou gen laboratwa pou nou fè pou ou. On grenn jou li, ok? N ap pale w de asset and liability. N ap repale w de li ankò. Moun rich la achte biznis pou yo ka pwodui asset ki se pwofi. Men moun pòv la pran bill depans ki se liability pou yo fè anpil defisi. Kòman pou fè dèt vin tounen pwofi? Number one, moun rich la kreye asset li nan biznis yo, oubyen yo patnè avèk yon biznis, ok? Oubyen yo envesti nan yon biznis, ok? Number two, yo kreye li nan real estate ki se building pou lwe, kondo, kay, tè, epi parking lot. Number three, fè yon ti poze tèt ou kesyon, ki kalite asset ki ka ba ou pwofi ke ou genyen e ki kote ou envesti yo, ok? Nou pral montre w bod la ki chema li ye pou nou ka eksplike w ki sak ant liability avèk asset, pwofi avèk defisi, ok? Ok, nou pral eksplike w de asset ki se pwofi avèk liability ki se defisi, ok? Si w pa konprann sa yo, n ap montre w ki kote w ye, nan ki balans ou sipoze ye. E w ap pran men w pou gade kisa w sipoze fè. Paske tablo sa a eksplike w egzakteman kisa li ye pou ou. Èske ou sou defisi oubyen ou sou pwofi? Ann ale, ok? Now, ou di ke ou gen yon djòb. Djòb ou genyen an, w ap travay, ok? W ap travay chak jou oubyen ou gen yon kote w ap travay, ok? Djòb sa a, kisa w ap fè? W achte yon kay. W achte yon kay pou rete. W achte yon machin pou kouri. Ou finansye yon machin, ou finansye kay pou rete, ok? Men, kay sa a, kay sa w rete a avèk machin nan ou finansye a, se yon depans li ye pou ou, wè. Ou gen djòb la, w achte kay la, la, ok, nou trase la, w achte kay la avèk machin nan la. Kounye a, apre w fin achte yo, se yon defisi li ye pou ou. Ou wè, se yon depans ke ou pran, ou fè depans lan, epi depans lan, ou wè, met lajan nan pòch bank lan, ou wè. Sa vle di lajan pa vin nan pòch ou. Sa vle di se yon defisi ou fè, ok? Sa, ou wè, ou gen yon djòb, ou achte kay ou, ou achte machin ou, ou finansye yo, ok? Ou pa gen lajan k ap vin nan pòch ou. Men se bank lan w ap peye chak mwa. Ou wè, se yon depans li ye pou ou, bank lan w ap peye chak mwa, ou wè, ou depanse, epi ou bay bank lan. Sa vle di lajan sa ye nan pòch bank lan. Ann ale lòt sans. Men, si w gen yon djòb, si w gen yon djòb, w achte yon kay, ann ale lòt sans, w achte yon kay, w achte yon machin, men ou mete yo nan lweyay, ok? Now, lweyay ou mete yo, ou gen building, oubyen house, oubyen car, ou mete yo nan lweyay. Nan lweyay ou mete yo a, li vin ba w revni, lajan, income, k ap vin nan pòch ou, wè. Ou vin la, paske ou mete yo nan lweyay, chak mwa ou gen cash k ap vin nan pòch ou. Sa rele asset, ki se pwofi. Nou ba w diferans defisi a, nan kay ou rete menm, chak jou w al travay, nan kay ou rete avèk machin ou finansye yo, se pou bank lan w ap travay. Ou pa gen anyen k vin nan pòch. Sa vle di w ap tounen sa nou konnen an, chak mwa pou 30 an, w ap tounen esklav, w ap travay pou yo, ok? Now, an nou di nan menm djòb sa ou genyen an, w achte yon kay, yon machin, men ou finansye yo, ou ka finansye yo, men ou mete yo nan lweyay, ou rent yo out, ou lwe yo avèk moun ki pou ba w cash flow chak mwa. Sa vle di, sa se yon asset li ye pou ou. Pati sa vin yon asset pou ou, pati sa se yon defisi. Kote ou rete a yon defisi, pati sa se yon asset li ye. Sa e de diferans avèk asset, avèk liability, ok? Se chema sa nou gen pou jodi a, nou konnen w ap konprann sa nou di w la, pou w ka pran men w, pou w ka wè kote w kanpe. Pase djòb sa w genyen an, kay ou genyen an se yon defisi li ye. E bank lan w ap peye avè l, ok? Sa li menm, si se nan lweyay, ou achte kay la, ou mete li nan lweyay, sa vle di lajan vin nan pòch ou, income nan vin nan pòch ou. Sa vle di, de bagay diferan. Ou sipoze envesti. Kounye a nou pral kontinye avè w, ok? Ok, an nou kontinye. Nou sot montre w bod la la. Sa pa gen anyen pou wè avèk kay e machin, sa nou sot montre w yo. Li gen pou wè avèk ki kote ou fè cash la ale, ki kote w ap fè cash la. Se sa pou gen nan tèt ou. Èske se pwofi oubyen defisi? Ou gen sa nan tèt ou. Egzanp, èske kay ou ye a oubyen machin w ap monte a se yon asset ki se pwofi k ap mete lajan nan pòch ou, oubyen se yon liability ki se defisi k ap mete lajan nan pòch bank yo, ok? Si ou pa konn fè balans ant pwofi ak defisi, ou p ap janm gen kontwòl nan anyen menm. Ou sipoze konnen de diferans sa yo. Sa k fè ou gen anpil pwoblèm, paske lekòl pa janm montre w anyen de sa nou di yo ditou ditou, jamè, ok. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske si yo pa t montre w, men se aprann pou vin aprann. Ok, moun rich la fè biznis pou asèt li ki se pwofi. Tout tan w ap pran bill nan bank, se moun rich w ap fè vin pi rich. Paske tout bank yo se pou moun rich yo ye. Se yon enstitisyon yo gen. Envesti pito, ok. Make sure ou gade nou chak jou sou channel sa Papa Chay Will pou pi byen konprann de edikasyon finans, ok. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay Will renmen tout moun. Thank you.